Jodi a nan videyo sa, trik m pote pou nou se kòman ou ka wetire kitèks oubyen baz nan zong ou sanw pa itilize asetòn. Wi, son trik ki fasil e ki rapid a prepare. Sa ka rive nan moman ou bezwen wetire kitèks nan zong ou, swa asetòn nan fini, oubyen ou pa gen lajan nan moman pou achte asetòn nan. Men avan m kontinye videyo a, di m, èske ou abòne avèk paj Recette Plus deja? Si w poko fè sa, kanpe videyo a, ale sou paj la, w ap wè kote pou abòne, paske lè w abòne, Facebook ap toujou voye notifikasyon pou a chak fwa ke paj la li menm, li pibliye yon nouvèl videyo. Lè konsa, w ap toujou rete konekte avèk tout sa ke n ap lage sou paj la. Kounya la, ann ale pou n wè kòman l fasil, senp pou wetire kitèks nan zong ou san asetòn. Mwen gen la yon kiyè sik, ok, sik blan nòmal la. Epi mwen gen alkòl 70, ok. Swa ou itilize alkòl 96 la, oubyen 98 si m pa twonpe m, oubyen 70 la, ok. Pa itilize alkòl ki melanje. Kounya la sa m ap fè, mwen vide 2 bouchon, depandaman de kantite a, m panse kantite sa, li ka wetire ni nan zong men w, ni nan zong pye w. Kounya kisa m ap fè? M ap bwase li jiskaske mwen vin jwenn yon melanj ki plizoumwen epè, men li p ap fin epè nèt non. N ap wè la, li gentan prè, m ap montre nou, m gen kitèks nan zong mwen, m ap wetire l avèk eponj lan, nou wè li pa gen mak ladan l, ki vle di kitèks la gen lontan depi mwen mete l, li gentan sèch. W ap fè menm pwosesis, menm jan w te gon asetòn, w ap pran yon moso koton, ok, epi ou tranpe l ladan li, touswit w ap wè rezilta. Sa m fè a, m fè l avèk kitèks ki pi di a. Lè m di pi di a, ki pi difisil a wetire a, se kitèks isit la, li rele esmalte cremoso, ki vle di li pi difisil pou wetire nan dwèt ou. Se si ke kitèks w ap gen nan men w lan, nan dwèt ou a, l ap pli fasil ankò pou wetire li. E sesi ou ka fè l avèk alkòl an jèl tou, ok. Il suffit ke w ajoute sik la ladan l. Èske nou wè? Byen fasil, byen rapid, yon trik. Si tout fwa ou pa gen asetòn nan moman an, ou gen alkòl lakay ou, se si ke ou gen sik. Pi devan, mwen gen yon lòt trik ke m pral aprann ou, lè w met kitèks nan zong ou, kisa w ka fè pou kitèks la dire plis. Pafwa, lè w fin mete l nan zong men w, w al lave veso, apre yon 2 jou, li gentan wetire. M gen yon lòt trik pou nou. Rete konekte. Mèsi anpil, a yon pwochen videyo!